te di. A bay chen. Vwazin, kòman w ye la? Kòman w ye la? M byen, wi. Bon, w fò mal, ou pa t ka grate. Sa w fè la? Oh, oh. Sa w fè la, vwazin? Kòman fè kon w ap pran lè w pran jan w mete nan grate an? Poukisa w fè m sa? M pa janm joure granmoun depi m la, jis m rive nan laj la, poukisa w fè m sa? Chen m pral bay li. M pa bezwen konnen, e mwen, e pa chen m ye tou. E poutan, w ap vwazin, w ap wè se sou yon mirak jodi a, tout jan m ap manje jodi a. Gade sa vwazin nan fè, mesye. Kòmsi m vini la, m pa janm joure moun non. Mande tann lè lè nan men manje graton lakay non. Pou vwazin nan gen kè mesye li pran djo li mete nan graten. Vwazin wè, may pote tout moun nan zòn nan plen tò wi nèg. Frekon wi. A sa pa janm mwen sa ki mwen konnen. M pa bezwen konn ou wè m ap vini w ap tann w ap di djòd la silvouplè m manje yon ti graten. Ou wè m wè vin mete djo ladan. Dènye fwa w fè sa pou sa m ap fout ou kout chodyè a nan tèt. M pa bezwen konnen depi m pa t nan zòn ou wè m pa mete dlo nan graten kite yo la. Sa w gen sa w mete la sa w gen. Frekan ban m pran rès la.